chaje. Pitit, e la wi m te kontre avè ti blòdè a. E ann ale pitit sou plas la pitit pou n al drese ti zen an pito pitit. Ou wè l ap pi bon. Ebyen ok, ann ale. Lekòl la lage nou poko pral lakay. Ok. Dakò baz. Pa janm gen pati sa non. Men pati sa genlè gen fòs sou li wi. Paske m santi m vle fè tèt mwen vire. Genlè m ap depoze bout lan pou m sòti la paske m santi tèt mwen vle vire, li pa gen twòp fòs sou li. M al achte yon bagay nan makèt la la. E tèt mwen vle vole wi. Se sa m raje wi. Nou rive wi. Nou pa chache yon kote pou nou chita. Mande èske dakò nou chita. Pitit gade jis kote nou vini, lekòl lage. Pou nou chache wout lakay nou, se pawòl ti gason nou pale. Oh, ebyen kòman te ye pitit? Mwen pa pale koze ti gason non. Tèt chaje. Li pa ka banm pwoblèm wi. M poko ka achte bagay sa la non mesye. Santi tèt mwen ap vire. Se m pa t sipoze li pati sa nan liv sa non. M pran chita. Liv la. Se liv la move. Oh! La mwen rele Fisnè la mesye. Pou afè liv la la mesye. Se misye gen yon liv fòs, misye gen yon liv fòs nan menl la, misye ka koupe liv sa la. Pou mwen kòman m te ka gen kòb sa la mesye. Hey, Frisnel. Sa k gen la anfòm menn? Nèt misye pa bon mesye. Bon, bon m pral lakay li. Bon m pral lakay. Ado, jis la nou vini. Pitit mwen kontre avèk ti blòdè a. Apèn m soti nan lekòl la, m pral lakay, epi m kontre avè l. Ti blòdè a vini sou koze pitit. M voye l anlè m pa atrap li non. E vre pitit? Wi. Tèt chaje. Ou wè jan blòdè a abiye pitit, li pa nan sans mwen menm. Epi tou fò m ap fè sa wi, Diana, paske lè w wè moun nan lari ou pa gade l sou aparans non plis. Oh Pepe, e pa w la, e pa w la menm. Oh! Monchè, apèn m nan telefòn nan la, m wè nèt la pa byen pase vre. Mwen pa se konsa papa. Ak menm papa, m pa wè non papa. M rele w men mwen. Baz fòk rete liv la menn. Kwaze elèv lekòl la la menn. Manzè bèl, manzè anfòm menn. Sa k pase menm an pito? An pito m bay manzè yon fo non menn. Li mande m rele Jelès. Ah! Li genlè pran nan fo non an, hein? Bon, ou konnen se an pito toutan, monchè. M pa kwè l pran nan fo non. Kounye manzè vrèman la, avè di manzè di m pa gen stil menn, m pa gen abiman menn. Manzè vrèman lè pa Bon, manzè bèl menn. Manzè blaze. E poutèt sa m dèyè li, poutèt sa menm mo manzè di m nan, poutèt sa m dèyè liv la pou rete nan mo menn, paske m konnen w gen yon liv ki frajil, liv la yon liv fòs li ye menn, pou te ka prete m liv la menn. Abitye, m pa konprann aksyon nan liv yo, sa vle di si w ap prete m liv la, e patnè pou patnè menn. Prete m liv la menn. Sa, e pa m se yon liv ki danjere. Epi, apèn m sot ap li yon bagay nan liv la la nèg, ou wè, bon se sòti m t ap sòti la nèg pa m pou m al achte yon bagay la. M kòmanse li liv sa nèg. Liv sa, sakaje m wi nèg. E vre? Oh, liv la move wi nèg. Men atè liv la prete m non menn. Atè liv la prete m non menn. Bon, m pa vle lage liv la nan men w non, paske liv sa enpòtan anpil. Fòk prete m liv la monchè. Bon poutèt sa m tcheke w, m t ap tcheke w la. Pou wè m rele w m pa ka jwenn ou, wè m oblije rale lari a mwen vin la menn. Si m ta prete w liv sa nèg, fò w pa ta bay moun liv sa, paske liv sa. Oh, ou pa gade m konn, paske m konn liv la, ou ta pale m de liv la, men de liv la, konn kisa liv la ka fè moun, m pral prete moun li menn. Ba, sa yon bèl fanm menn, wè, bèl molena menn. Liv mwen an nan men m pral dèyè liv la, m prete w li nèg, men Nan inivèsite Marianne nan manzè lekòl anlè a, bèl, gwo inivèsite. Ah, sa se kote k bay bèl moun vre wi nèg. Sa gen nan men nou apa. Epi sou galeri lakay la m te chita, m t ap li liv la sou galeri a la. An ale nan, bon, ay dèyè. Nou la. Enben pa ret cho non. Misye sa prete m liv la vre, misye pa menm li ye. Se li menm gen liv sa la mesye, on fanm la pouse kò l, e fanm nan bèl anfòm. Bon fanm gen fanm nan. Misye prete m liv la, bon e fòs la mete sou mwen la nèt kounya la. Misye al dèyè liv la pou mwen la, bon m ap tann misye la. Tann misye la. Avè fè bèl fanm sa, misye isi lòt bò. Wap gen fanm sa kanmenm! Manzè rele Diana, li pran non mwen anpi tou wi. Syèl! Mwen pran fo non nan kòlè, li pran fo non an wi. M pa renmen l. Voye anlè pa trap la li pa fè sans. E ou menm, ou poko jwenn moun k ap koze avè w? Ah pitit, ou konnen. Gen anpil moun lekòl la k ap pale ansanm avè m, men m poko jwenn sa k nan sans mwen an. Ah, pitit, m te jwenn yon moun nan lekòl la t ap koze avè m. Tan e ti bredjeng sa m te wè a. Li pa mal non men e pou jan de abiman m wè sou li an ki fè m pa twò nan stil mwen ok. Se liv sa nèg, se pa liv ki ka dòmi deyò wè m tèlman liv la sa ka jem la m vini menm li m pa vle l men avan m prete w liv sa a kondisyon wè liv sa se pou yon liv ki ka fè anpil tan deyò bon m pa konnen Kon kilè wap pot liv la remèt mwen? Paske liv sa se pa yon liv ki ka fè anpil tan deyò non menn. Fò bon mwen pou liv la fè yon jou menn. Pa menn dèyè jodi a. Map pote l ba ou demen. Map Men liv la pa sipoze dòmi deyò menn. Paske liv sa gen de bagay ki ladan l ka fè w fè move rèv. M pa la. Liv la frajil anpil wi. Ah bon, pa di m jan w pale a la ou renmen l wi. Map gade, map swiv, map wè si l pap chanje lè m sot lekòl demen si Dye vle. Ou konnen pitit fò w pridan, paske nan lavi a, lè w wè moun nan lari ou pa konn ki jan de moun ye, fòk ou pridan anpil. Wi m ap gade, mwen m pa konnen si m ap pran avè l lè m ap pral lakay mwen la. Tèt chaje mesye. An pasan de sa, kòman kou a te ye avan yè pitit? Pitit kou a, kou a te bon. Mwen m te byen egrèt avan yè m pèdi kou a paske poukisa w konnen sa m al regle a m pa t menm regle l menm epoutan m pèdi kou a. Sa w t ap regle konsa pitit? Bèl kou wi. Tèt chaje, e pa papa m ki te voye m pitit. Ok. Depi m maten pitit nou lekòl la nou pa manje anyen. Nou pral lakay nou pou n al manje yon bagay pitit. N al wè sa vwazin nan manje. Ebyen ok Ado, m pa ap twò rete non. Talè m prale. Dakò cheri, n ap pale. Ebyen ok. Dakò mwen ap pale nan telefòn tande ba. Dakò ba. N a pale. Tchaw. Tchaw. Bon m ale, Adou ale, m a rive lakay mwen pou m wè. Kòman m ta fè yon gade nòt yo paske bagay lekòl sa e tèt chaje. Lè fini tou fòk mwen rele manman mwen paske m pa tande li. Fòk mwen rele l pou m konnen paske yo kòmanse ap mande dezyèm vèsman nan lekòl la. Fò ban m yon tan, fò ban m yon tan pou m gade nan gad liv la, men bon, se yon fòt m mete sou mwen. Mwen te kote m al nan liv la, men kote m al. Ou wè liv sa nèg? Mwen vin pran kontwòl la. Ou wè premye pati sa nan liv sa. Premye pati nan liv sa ou wè la, sa li gen manti ladan l, li gen verite ladan l. M pa bezwen verite a. Ban m pati manti a. Paske pati manti a avèk pati kote m al nan fòs la. Paske jan Diana di m la, Diana di m li rele, paske m pa nan verite avè l la. Ebyen, men pati manti a. Demen si Dye vle fò m ka kenbe l. Ah, wè m ap pote liv ou ba ou monchè. Gen fò pa ta bay moun liv la. Oh, chapo! M pa wè ki liv sa ye menn. Bon, m gen ou gen nan m liv la nan men w, se yon gwo liv li ye monchè, liv maji. Ah monchè, liv fòs menn. Oh, pa met liv la devan, sa pa makoukou papa. Eh, gade konsa ti bagay piti. Apa di a pou met. Men mete l dèyè, avèk yon si. Oh, poukisa mesye? Poukisa w frape m nan la? Ah, ou konnen cheri, ou konnen m renmen w, depi w konnen depi m kwaze sou wout mwen fò m kanpe w. Ou menm ankò? Kan ou renmen ankò, ou pa t wè kiyès? Non, m pa t wè kiyès, paske m wè w chanje look. Ah, men ou konnen fò m chanje look cheri, ou konnen Bondye ki tan joure m avan yo. M wè w se retire de bachi met de bachi. Kòman sa? Sa k nan pye w la menm? Bon, sa pa ti Jezi Kris ki nan pye m nan? Poukisa w kanpe m la ankò mesye? Cheri, ou konnen m renmen w depi m wè w fò m kanpe w. Renmen m tou. Kòmsi m pa ka renmen w ou di renmen w tou a? Non. Èske m pa ka renmen w? Ou pa nan plas pou w renmen m. Sa k fè sa cheri? Ou poko bon pou w renmen m. Pase m wè e chanje w ap chanje look. Bò lakay ou se de bachi sèlman yo vann? Kòman de bachi a? Sa vle di kwa rad sou mwen kòmsi yo pa bon? Kòmsi ou di gras sa k nan pye m la. Ou pa wè sa k nan pye Jezi Kris? Mesye, m ale tande. M sot lekòl ou la pede kanpe m kanpe m. Bon si m konnen m t ap wè w isit la la, m pa t fè l. A men cheri, ou konnen ui se lanmou an k konsa. E li dat menm manto konsa pou ap pase konsa m ap kwaze ansanm avèk ou. Men se, m pap ka rete. Fè m nimewo telefòn ou. M pa gen telefòn. Ki nimewo? Èske ou wè telefòn nan menm? M pa gen. Telefòn ou nan valiz ou ap di sa. M ale tande, se depi maten m lekòl, m tou grangou kounye a w vin kanpe m nan wout mwen la. Dakò, mèsi cheri. Waw. Fanm nan boulvèse m mesye, fanm nan boulvèse m, l ap joure m, l ap kache met mwen. Tout jan m chanje m pa bon toujou. Se pou sa m dwe fè la pou li. Ah! Bon kounya e liv la m al etidye la. Kounya la bon, Kristina di m konsa pou m pot liv la ba li, jan fanm sa di m la bon. Fò m pran bon tan pou m antre anndan liv sa. Ou wè?